Hello, mwen se Jameson Thermelus, mwen se yon fotograf, mwen espesyalize m nan fashion, pòtrè, editoryal. Mwen gen yon seri de videyo ke m ap prepare la kote ke mwen pral montre nou kijan kèlke seyans de foto ke m te fè deja te fèt e ki materyèl ke m te itilize, kijan konsèp la te ye. Donk, n ap pati avèk premye videyo a, ann al gade kòman sa te ye. Kibò m jwenn konsèp la egzakteman? Mwen toujou ap gade plizyè fotograf, swa nasyonal ou entènasyonal, kote ke y ap fè de pwojè ki sipèb, etc. E avèk tout ide ke m jwenn ansanm avèk tout lòt fotograf sa yo, mwen eseye vin konbine sa ke m bezwen an mwen menm e ki vin bay seyans de foto sa. Donk se la ke m te ka di ke m te ka jwenn konsèp la. Kounye a nou pral pale de limyè, de lighting ke m te itilize pandan seyans de foto a. Mwen te gen kòm main light yon umbrella diffuser soft light. Mwen te itilize yon strobe flashlight e pou pati ble ke nou wè nan foto a ki se mwen te itilize yon jèl devan l. Answit mwen te gen yon reflektè curve anba a ki pou rebondi yon ti pe limyè la anba kou l pou ke anba kou l pa parèt twò nwa. Donk e vwala, pou post processing nan, se Adobe Bridge ke m itilize apre ke m fin fè yon seyans de foto pou m ka gade tout foto ke m bezwen vizyalize yo. La nou ka gade de twa egzanp ke m te gentan genyen. Mentnan, mwen chwazi twa foto. Paske se yon konbinezon ke m pral fè, mwen gen 3 foto sa yo ke m chwazi, si n ap gade, e ke nan lòt yo mwen gen lòt patikil de dlo ke m pral kopye pou m mete nan premye foto a. Donk mwen gen premye foto a ke m ouvè, answit mwen ale nan camera raw, mwen fè color correction ke m dwe fè yo, e answit mwen ouvè l ansanm avèk Photoshop ki pral pèmèt mwen travay foto a nèt konplètman. Pou kamera, mwen genyen yon Canon 5D Mark III, se kamera prensipal mwen e ke m renmen anpil. Itilize yon lens 70-200 2.8. Mwen genyen yon kab tethering ke m itilize a chak. Mwen te genyen youn nan pi bon makiyè ki gen an Ayiti, ki se Francisco le Maquilleur. Genyen modèl la ki se Saïna Desinor, ki se yon vrèman yon trè bon modèl. Aprè, moun ke nou wè k ap voye dlo yo, se te jèn fotograf sa yo ke m te genyen nan seyans de fòmasyon gratwit sa ke m t ap bay la, ki se Rodolphe Nesca Jean Marie, avèk youn nan fotograf ke petèt nou ka konnen ki rele Emmanuel ki te la nan seyans lan. E vwala, se te konsa seyans de foto sa te pase. Mwen swete ke nou te enjoy moman sa, nou te aprann un petit peu de tout sa ke m sot fè yo la yo. Pa bliye subscribe avèk chanèl YouTube mwen an pou nou ka okouran de tout lòt videyo ke m genyen m pral lage.